m la avèk jèn sa yo. Jodi a se yon gwo jou. Jodi a se fèt filozòf kote m avèk jèn sa yo, mwen k ap enjoy yo, yo santi yo kontan. Gade jan timoun yo abiye byen fre, byen bèl. Men kisa ki fè nou santi nou la jounen jodi a la? Yeah, mwen m kontan paske jodi a fèt filozòf li ye trè byento. Plezi m avèk 2 jèn sa yo, jodi a se fèt filozòf nou remake pou 2 jèn sa yo ap enjoy yo. Mesye kisa k fè nou la jodi a? Nou wè nou pran yon gwo aktivite antre nou, nou mete tèt ansanm, nou reyini pou nou fè fèt filozòf sa. Bon, se yon opòtinite pou mwen pou m la nan show la. Epi tou, fèt filozòf la, sa reprezant bokou pou mwen. Ok, mèsi. Nou gen Lande ki di fèt filozòf la reprezante bokou pou li. Men kisa w aprann de lavi antanke filozòf yo ki te mete tèt ansanm, ki te bay yon ide kote fèt filozòf la toujou rete, ki make yon istwa pou nou, e kote ke n aprann anpil bagay dan lavi. Men kisa ki enspire w de yon filozòf ke ou swiv anpil, ke w aprann anpil? Yo, an pasan m ap di Socrate. Ok, vwala se Socrate. Alò, nou gen jèn sa. Ok, t ap di lòt bagay toujou? Ou mèt pale ak pwofè a, ya. Ok, vwala. Nou gen jèn sa ki pral pale avèk nou. Kòman w santi w? Sa k fè w la jounen jodi a? Yo, m santi m anfòm, anfòm. E so, se rezon ki fè m la jodi a, so, se fèt filozòf. M prezan pou m bay sipò m e m santi m kontan anpil. Mwen santi w kontan anpil paske nou aktivite kote w wè jèn ap enjoy yo, k ap pèfòme, k ap chante. Se yon bèl inisyativ pou nou. Nou santi nou kontan, nou fyè. M panse ke nou pral egzamen, men kisa? M swete ane a pou n fè siksè mesye, pou nou pase, pou nou reyisi. Ya, wi, e, ya, n ap etidye, n ap travay, reyisi nou ye, vè jèn ap reyisi. Èvè jan nèg yo fè konnen ke y ap reyisi pou ane sa. Ya, wi, alèz, yeah. Mesye, se te yon plezi pou m te avèk nou sou plato a. Ya, nou te kontan nan show a. Yo renmen travay la, kontinye, nou renmen travay la k ap fèt la. Mèsi anpil, mèsi anpil. Sa avèk jèn sa yo k ap enjoy yo, jodi a se yon gwo jou. Monchè, m santi m kontan dèske m gen w sou plato Omen Show. E alò, men kisa ki fè w santi w la nan fèt filozòf sa la? Yeah, so, m santi m vrèman kontan koz fèt filozòf la, se lekòl mwen k ap patisipe. Yeah, m santi m vrèman kontan m patisipe nan fèt filozòf la. M santi se yon pi gran jou, man, pou m rankontre sa ak ti mesye m yo, medam mwen yo, pou n pase drip, pou n pase yon moman ansanm, man, ou konprann. Ok, bwavo pou jèn sa a, paske l santi l kontan anpil dèske li la pou l patisipe nan fèt filozòf la, li di se yon gwo jou l ye pou li, pou l pase drip. E lè w ap gade vre, w tèlman fre, ou santi w fre, e w abiye pou tout kòb ou la. Yeah, yeah, bay nou, se konsa n pase drip, konsa n pase drip. Men w se yon dansè tou, ou fè, ou di mwens ou fè mizik tou? No, m se yon atis, m se yon atis. Men kisa w fè, ou di w se yon atis, men fò w di moun yo kisa w fè. Yeah, chante m chante, m chante, m entèprete. Ah, ou entèprete tou? Ah, ok, vwala guys, jèn sa a, li di ke li entèprete tou, li fè mizik, li ka, men ki jan de atis ke w ka entèprete konsa tou? Non, prèske tankou de bon mizik m lage epi m renmen m gentan prè pou m chante ansanm avèl. Men tankou ki atis ke w renmen konsa, ou ta renmen entèprete mizik li konsa? M renmen atis, m renmen Watson G anpil. E m Oh, ou renmen Watson G. Watson G se yon gwo mesaj jèn sa voye pou ou. Li di l gon lanmou nan kè l pou ou anpil, men kisa ki enspire ke lanmou ke ou genyen pou Watson G? Alò di nou non. Se koz se pawòl yo ki repete nan mizik yo pa rapò a kote Watson G te soti avan li rive atis. Ok. Watson G, jèn sa fè konnen ke kote w sòti, ou sòti lwen pou w rive la. Kote ke jèn sa ap ba w yon gwo love, li fè santi ke l fyè antanke ou se san l, e nou tout se Ayisyen tou. Misye voye yon bon lanmou pou ou, kote l di w gon pakou, kote w sòti pou w rive la tou. Ebyen, ki mesaj, èske w pa ta renmen rankontre avèk Watson G pou kòmsi w ta renmen featuring avèk misye? Yeah, li t ap vrèman bèl, li t ap vrèman, m t ap vrèman santi m satisfè m ta rankontre Watson G yon lè, epi m ta pale li kijan m renmen stil de mizik li fè yo. An palan de sa tou, pa bliye m se yon revè tou. Ok, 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 pa gen pwoblèm. La nou avèk yon ekip se de bèl medam, jèn timoun k ap enjoy yo, kote gen yon aktivite, yon fèt filozòf. Gade yon bèl demwazèl ki avèk nou la, m santi w vrèman bèl e m santi w kontan anpil pou patisipe nan fèt filozòf sa. Wi mèsi, m felisite w tou paske ou fè yon bèl jès avè nou. Ok vwala guys li di l felisite m paske m la ansanm avèk yo pou m bay patisipasyon m, kòm mwen patisipe avèk yo li felisite m tou pou travay ke m ap fè a. Ebyen mèsi se te yon plezi ke pou m te gen w sou plato Women Show. E alò di nou non, kòman w santi w kòm DJ a poko vini w se yon dansez? Wi mwen se yon dansè paske mwen pita la aprè midi a la m pral koud li m pral chire ankò. Ok vwala guys li di pita la, bon kòm DJ a poko vini malerezman demwazèl sa di ke l pral danse, nou pral gade kote demwazèl sa pral devlope talan ke l genyen lakay li ok alò nap di nou mèsi anpil, anpil moun ki tap sipòte nou e ki tap swiv nou sou plato Women.